sa. Cheri jodi, alò byenveni la. Kounye nan moman ke m sou afoul la, pa gen, ou konprann. Monchè, m pa gen la pou m rete non, paske m chaje pwoblèm. M gen pwoblèm. Sa w vle di m pa la? Ki pwoblèm sa? A cheri, sa w ap di konsa bagay? Kòman se lè m anvi a, se lè sa ou toujou gen pwoblèm, cheri? Men cheri, lè w anvi a se pwoblèm ou gen. Non, se kite sa, kite sa pou yon lòt lè, cheri, ou konprann? Jodi a la fò n ta fon ti, yon bon ti, pran ti pran lang la, fè bon ti lanmou, oubyen ou konprann sa m di w la. Kòs ou swa fou. Gade kijan w bèl, cheri. Ok? Ou bèl ou nan sans anm. Wè la. Mwen lajan wi ki fè m bèl. Wè la m pa kache di w bagay m ye t ap fè tèt la. Depi m wè w tou ap fè tèt la. Ou konprann sa m di w la cheri? M jis renmen w bebe. M bebe, fò m kenbe m. Cheri m chaje pwoblèm. Ann fon ti pran lang. M se yon moun 3000 dola la. Ann fon ti pran lang apre sa n a pale de sa cheri. Fò m tou jere tout bagay la. Sa w vle di m pa la? Sa vle di m dwe yon moun 3000 dola la, avan m kòmanse pran lang avè w fò w ta ban mwen. Sa m gon lòt 4000 dola m bezwen, pou nou rive pi lwen fò m ta tou jwenn li. Kisa? Nan lanmou ki gen tout bagay sa? Anben se yon bank! Anben gason kounye a se bank yo ye? Sa w te konprann? An pou fon ti lanmou avè m avè ti fanm ki tan depanse 8000 dola. 3000 dola pou kòmansman e 4000 dola pou ofon. E 1000 dola pou tèminezon an. Sa w te konprann? Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale cheri, ou mèt ale, ou mèt ale. M ap fè w laponyèt, m ap fè w laponyèt pou fin ak tout bagay. Sa vle di m pa la? Ki No, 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 no.